mèt anvi tou, m pa janm ka pase anvi. Epi se yon jou li vin lakay mwen, l ap di m konsa, oh m pa konn fè lanmou. M di, oh, m di ou di m pa konn fè lanmou, men ou pa janm ban m tan w pou m fè lanmou avè w. M di, wè la, m pral fè lanmou avè w, m p ap menm fè sèks avè w. Epi se konsa li vini, waw, misye te tèlman santi bon, li pran swen kò l. Epi li vin lakay mwen, m dezabiye l, m kòmanse souse l, kòmanse fè ti bèf. M kòmanse gade de gason ap di, ap fè gwazis. Epi tou, m di, nan kè m, m di, a, m pran la. Epi, se konsa, m kòmanse fè ti bèf pou li, lè m rive, w ap wè, gason an gen anba de boul grenn li ki vrèman sansib. Depi w ap fè ti bèf pou gason an, gen yon kote ou pase lang ou, w ap santi l ap fon bri. Epi, se konsa, m kòmanse fè ti bèf pou li. Epi tou, tout bagay vin fèt, li ejakile, e leve, li bo m, e l di m mèsi anpil. Nan demen maten, li vini, li vin felisite m. La tou, m tou pran gason. Ya, li te gen pil fi, fi konn ap ban m, ap pale, ap joure m bagay, men abitid mwen, m pa renmen joure fi pou gason. Tankou yon fi gen dwa ap joure m pou yon gason, mwen pa okipe l, sa pa vle di m pè l. Sa vle di mwen jis bay tèt mwen yon edikasyon. Epi, se konsa, m ap pran swen mennaj mwen. Se mwen menm ki konnen pou m fè zong mennaj mwen, lave pou li, pase pou li. Paske gason, gason se yon ti bebe, depi w pran swen l, kote w pran swen l nan, se la l ap rete. E tou, m ap tou pwofite di medam yo sa, gen medam yo di, oh, m p ap fè ti bèf pou gason, m p ap sesi. Lè w pa fè l, l ap jwenn yon lòt fè l, lè sa w ap pèdi l. Ou pa konnen pou fè zong mennaj ou, ou pa konnen pou lave rad pou li, pou repase rad pou li, pou chita pou ap pale ansanm avè l, tankou lè l nan diskisyon ansanm avè w, l ap di w mo, w ap di l mo tou, non, li pa fè sans. Li gen dwa, e tankou lè l ògeye a, ou menm gon fason ou pale ansanm avè l, oubyen tou ou kite l poze, lè l fin di tout sa l gen pou l di, epi w pran l, ou pale ansanm avè l. Lè konsa. Nou tou de pa monte ansanm. Nou tou de pa monte ansanm. Ya, depi gason an moute, ou sipoze desann. Men si nou toulède moute ansanm, nou p ap janm ka, pou m byen di w, de kochon pa pran. De kochon pa pran. Ok. Ok. Yes. Tankou, lefèt, gason an tankou si toutfwa l ap joure ou ka deplase. Gen fi k ap di, oh, mwen menm depi fanm nan, depi nèg la ap joure m ap, non. Li pa fè sans. Epi tou, that's it, vin pran mennaj mwen, fi ap joure m bagay, tout moun vin okouran, paran m okouran, paran n okouran, epi tou, m vin afiche, li afiche tou, ya. Se fini. On tip de fi tankou w, kòman w renmen gason rele w? Mommy, my love, honey, boo? Wow, m renmen lè gason ap rele m mommy, baby, my love. Lè l ap chouchoute m, renmen lè gason, fi renmen sa, fi renmen lè gason ap chouchoute. Ok, ok. Men kòman eksperyans lan te? E mwen menm tou, depi m gen mennaj mwen tou, m pa konn ap rele l non, se papi, daddy, baby, epi, ya. Ok. E kòman eksperyans lan te ye sou ekran? Kòman w te viv eksperyans lan? Sou kisa? Eksperyans lan pandan w te sou ekran, kòman w te viv ti tan an, ti moman an n ap pale an? Wow! Men se pandan m ap pase anba live lan, epi mwen wè w ap felisite demwazèl la, epi m pran tan, m ap tande, e tou m di m p ap prese voye demand, m ap tann yon moun moute pou m ka byen konprann live lan, epi mesye a vin moute, e m vin swiv live lan, m tou di a bon m moute tou, epi m tou moute, m vrèman. Rien pou m ap di cheri, ban m yon ti, ban m yon bagay. M panse ke depi relasyon long distans pa fèt san foto. Sa ka rive mwen pa kite vizaj mwen parèt, paske se relasyon long distans li ye. Gason yo bezwen sa tou. Yo bezwen sa tou, ok. Sa ka rive m ap swiv moun nan avan, epi tou pou m wè ki jan de moun li ye bagay, epi tou. Paske depi ou renmen moun nan, se lanmou. Relasyon long distans baze sou dyalòg, lanmou, afeksyon, fidelite. Fidelite, ok. Ok. Depi pa gen bagay sa yo, depi dyalòg la an premyeman. Depi ou wè ou nan relasyon pa gen dyalòg, relasyon an pa ka mache. Pa ka mache. Men on tip de fi tankou. E tou, M ap tande w, mèt pale cheri. Yon moun, tankou yon moun ki pè pèdi yon moun, n ap viv nan yon relasyon long distance, li pè pèdi moun nan, li kreye tan pou li. Afèt ke moun nan di, oh, m nan relasyon long distance, m pa gen tan, pa gon moun ki pa gen tan pou bagay li bezwen. Depi l bezwen bagay la, l ap gen tan pou li, l ap kreye tan pou li. Menm ke nou pa pale nan telefòn inèdtan, nou pa pale 20 minit, men omwen 10 minit sifi. Tanzantan, ti apèl sou apèl. Ok, sa vle di moun ou renmen, moun ou care pou li, w ap jwenn yon mwayen pou kreye tan pou li. Wi. Ok. Ann ta di yon tip de fi tankou tout, si w t ap bay tèt ou yon kritè, kòmsi w t ap bay tèt ou yon estati, èske w t ap prefere yon fi ki plase, yon fi ki marye, ou dimwens yon fi ki lib, ou jis relax around? Kisa w t ap chwazi? Si w t ap chwazi yon Pou mwen menm, mòd de vi pou tèt pa w. Ya, m panse ke sa m t ap chwazi, maryaj. Maryaj ou t ap chwazi. Ok, nou gentan wè l, maryaj ou t ap chwazi. Pou tèt mwen. Men sa pa vle di ke pou m annik wè moun nan, pou moun nan kouri ofri m maryaj, non. N ap pale, nou renmen, nou fè yon nonb de tan, epi sa ka rive nou vin al viv menm kote. Fason nèg la wè w, li gentan wè ou ka madanm ni, dam e fi an tou, ou ka, e mesye a ka mari l tou, epi nou planifye tout bagay, nou vin arive marye. Ok, sa vle di kòmsi m ta kab di w nou brile etap. Nou brile etap. Yeah. Ok, nou brile etap. Ok, ok. On tip de fi tankou, èske m te kab di ou renmen lè gason souse pou ou, dimwens ou pa vrèman may de sa, e jis kòmsi m ta kab di w, ou ale nan sans gason? Èske ou renmen gason? M renmen sa anpil tou. M renmen anpil tou. E tou, gason toujou renmen souse bouboun mwen tou. On tip de fi tankou, m ta kab di ou plis renmen raze ou dimwens gason, kòman gason plis renmen w? Raze ou dimwens a pwal? Paske gen gason k monte nan show a ki di yo renmen lè fi a pwal, a on ti pwal tou ba. M pa renmen l tou mwen menm. M pa renmen lè m gen pwal devan m, ni gason an tou, m pa renmen. Ok, ou pa renmen, sa vle di ou se on moun ou toujou raze. Wi. Ou toujou raze. Men kounye a on tip de fi tankou w, èske m ta kab di ou plis eksite avan règ ou, dimwens aprè règ ou, dimwens natirèlman ou pa bezwen ni avan ni aprè, ou se on moun ou toujou aktif? M panse depi m pral gen règ mwen tou, m toujou konsa. Ou toujou konsa, ok. E lè l fèk ale tou, m toujou konsa. Paske se fimye mwen jis mwen chwazi defann tèt mwen yon fason. Chwazi defann. Men on fi tankou w, tankou ou pale de vi maryaj, ou pa wè tèt ou tankou on moun ki ap viv avèk mari w, jan w ap di ou chwazi tèt la ou ye an, ki pral gen pwoblèm, ki pral bay pwoblèm, kòmsi ki gen mès kabann, ki pral 2, 3 zè di maten, ki pral bay. Non. Se pou sa, on gason pa gen pwoblèm avè m. Ou pa gen pwoblèm sa. Men èske ou konn fè ti manje, bagay konsa, ou se on moun ki ka fè bèl ti manje? Oh! Mezanmi, mwen se on fanm ki pwòp, ki konn fè manje. Mwen pa renmen dòmi nenpòt jan. Kote m ap dòmi, li sipoze nòmal. Kwizin mwen tou, sipoze nòmal. Tout bagay nòmal. Sa vle di ou se on fi, m ta kab di ki vivab paske ou gen tout kalite yo. Tout sa ki vrèman bon. Ki kal defo ou gen yo, on gason ap ka viv avè yo. Pa vre? Wi, m panse yon gason ap ka viv avè m. Ok, on gason ap ka viv. San pwoblèm. Ok, kòman eksperyans lan te ye sou ekran m, cheri? Paske m fè bon ti kou tan ap pale avè w. Kòman.